pa dlo. Pa dlo pou nou la, pa dlo. Pa dlo pou nou la, se CCVH. Pa dlo pou nou la. Dlo. CCVH, dlo, dlo. Vann mwen 3 dlo. Mwen monnen non menm. 1000 goud. E maten m poko vann anyen non patwon, pou kap fè m vann la wi patwon. Degaje w menm. Pou biznis ka ogmante. Mèt kenbe monnen patwon. Mèt kenbe. Mèsi anpil patwon. Bondye. Ok patwon, m ale wi patwon. CBH dlo. Dlo, CBH dlo. Dlo pou nou la dlo. Alex? Oh, Alex, kòman w ye? Depi aprè egzamen filo a, m pa janm tande w, m pa janm wè w. Sa w regle? M la wi, m pa regle fò anyen non. Ou konnen depi aprè m sot nan egzamen an, manman m te vin mouri. M pa t gen mwayen m antre nan fakilte a. Se ti dlo a, se yon zanmi ki ban m 1000 goud pou m vann ti dlo a pou m ka antre fakilte a. Kote w abite kounye a? Lapè frape wi. M oblije vin, ou konnen. M pa ka ret nan zòn nan pou moun wè ou fin fè, ou fin klas ou pou w ap vann dlo. M oblije vin bò isit pou m vann ti dlo a. Mwen se m antre nan fakilte a. Ebyen ok, m kontan wè w Alex. Dakò. Dakò. Alex! Alex! Men non, kenbe sa nan men. Sa w ap di nan bagay? Pa enkyete w cheri, pa enkyete w non. Non, pa fè sa Alex. W ap bezwen l. Ok? Pa fè sa. Men non. Ebyen ok. Dakò, m ale. Dlo, dlo. Men mwen k vann ou dlo, mwen. Ah, bon, bon, Yo, dlo a mèt ap bouyi ou mèt ban nou li menm. Dlo a cho. Pa di misye bay dlo a menm, mesye. Ou pa konnen pa se swaf ou fout swaf ou mèt. Ou vye machann dlo. Pa dezonè non men. Se nève m, papa. M te tèlman te swaf dlo sa menn. Wè m pa gen enpresyon dlo a mèt bouyi m t ap pran l menn. M kache di w papa. M tèlman swaf dlo sa. Wè m wè m wè m te nève. E pa blag non papa, m t nève wi. Men m gen rezon m di m p ap vann dlo a, se machann dlo a. Ou wè tou sal, ou wè pye l blanch, vye bagay sou li menn. Konbyen swaf nou swaf nou vle pran dlo a men. E pa nou sa ki t ap pale machann dlo mal la, ki te di nou p ap vann dlo a? Gade kaka mesye. Hein? Ban m di nou, si tout Ayisyen t ap fè tankou nou, yo t ap di yo pa t ap vann dlo. Gade kijan swaf dlo t ap tiye nou. Kòb sa a, ou k te prete nou l oubyen ou k te fè n kado l? Se mwen ki te ban nou kòb sa a, men nou menm Ayisyen nou twò konplekse. M pa t janm panse sa pou nou. Bon, talè a n ap pale l mal epi kounye a nou tounen n al bwè l, nou pa t bezwen bwè l. Gade w kaka mesye, kote w soti? Hein? Ann serye, si tout Ayisyen nan peyi a ta di bon yo p ap vann dlo, yo p ap fè yon seri de bagay. Sa w ap di la menm? Tèt tande menm, vouzan! Ban mwen prestij. Oh, sa k pase? Sa M pa raple m non, fè m raple m non men. Ah monchè, ou bliye mwen ki t ap vann dlo dèyè a, pou m achte dlo, fè m kado 1000 goud wi patwon. Wow, yeah! Oh, wow, akolad. Sa fè m plezi men. Patwon, kòb ou a, ki men ki fè sa grandi la konsa patwon? Ah. Fè bagay, bagay bèl nan moun patwon. Ou pwogrese anpil men. Sa fè m plezi anpil men. Pa gen kòb pou bon prestij mwen patwon. Oh. Patwon. Wow man, mèsi anpil man. Ah, monchè patwon. Non men, m la seye man. Patwon, m kontan wè w. Kenbe la man. Mèsi patwon. Anfòm. Mesye oh, si tout moun te gen mwayen, ki t ap ede jèn, ki t ap fè efò, peyi a pa t ap konsa. Ou konnen bagay yo menm. Oh, Liz! Ah, dat nou t ap tann ou la, ki kote ou te ye? Oh, mwen ap souri papa, kè w kontan wi. Ou wè sa l pote yon bagay pou nou, yon bagay pou nou. Oh, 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 la. Ou konnen yon kondisip mwen m fè filo ansanm avè l, m sot kwaze l tou pre a la, l ap vann dlo pou l peye inivèsite. Paske se pa tout jèn gason k ap fè travay sa nan peyi a, ki fini lekòl, k ap al met yon sachè dlo sou tèt yo pou yo vann. Ou di bagay serye l vin di la. Oh, imajine w ke pou m filozòf, pou m mache ap vann dlo nan lari a. Eh, gade pou wè, gade. Bon ti gason tankou m m ap vann dlo nan lari a? M pa konprann nou Men li kapab. M pa konprann. Wi, sa kapab. M ap tande nou. Oh, m pa konprann nou. Paske di vann dlo a, sa l ye la. Tale, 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 kite m tande. Pale, mwen m ap tande ou menm. E pa moun ye menm jan ansanm avèk nou tout? E alò? Pa gen so mesye non mesye, m di nou sa. Si w te wè l t ap vòlè nan lari a, l t ap pi bon. Kisa, kisa w di la? Si w te wè l t ap vòlè nan lari a, l t ap pi bon. E ou, poukisa w di sa? Li chwazi pran chemen legal, poutèt pou sa, pou di ke ou twouve sa twò ba pou l fè. M pa konn menm yon goud nou gen nan pòch. Alò m ta filozòf, se kòb m t ap vann? Sa se Paske nou menm chak maten nou vin la k ap grate santi a, ki travay n ap fè? Pito m grate m filozòf, m grate santi olye m al vann dlo. Yo, vin ale tande, m pa ka Ale, vann dlo. Ey, medam. Baz sa fò nou kraze l wi. Ou gen rezon, ou gen rezon, ou gen rezon. Ou konnen sa k pi mal la? Travay yo pa fè an Ayiti, lè yo rive nan peyi blan, yo fè sa ki pi mal. Yo menm fè tchoul menm, yo pote. Antoulèka, medam, m swete nou soti nan baz sa, paske baz sa p ap pote okenn rezilta. Apati de jodi a, nou p ap vin la ankò. Kraze baz sa. Vin chita la, se pa anyen serye y ap fè, pale moun mal, moun k ap vann dlo, mache pale moun mal. Se pa anyen l ye. Bòs mwen, bòs mwen, bòs mwen. Bòs mwen, fè m kado 50 goud, silvouplè, 50 goud m mande, 50 goud. Chè, sa m ka fè pou ou? Chè, men sa, kenbe l nan men w, papa. W ap byen, w ap byen, w ap byen aji, mon patnè. Konn kisa w fè mwen la, bòs la? Non, monchè, w ap byen enkyete w, man. Bon, se yon bèl jenn gason menm jan avè m, man. Sa w fè nan lavi w menm? Sa, m pa konnen, ou konnen nèg la, e aprè m te fin lekòl mwen, ou konnen m pa ka fè ke nenpòt djòb. M pa fè anyen. Tande, pandan w pa ka fè nenpòt djòb, kite m di w yon bagay. Wè mwen menm, aprè manman m te fin mouri, m fin etid mwen, m pa t ka antre inivèsite. Wi, bòs la. Se yon zanmi ki ban m 1000 goud. M pa m te fè 1000 goud la, m pran m al vann dlo. Pou m te ka rive kote m rive la jodi a la. Vann dlo, bòs la. Wi, jodi a m se yon direktè avèk dlo ke m vann rive la jodi a la. Sa di pa gen so metye nan lavi a. Wè, m di pwomennen vann dlo. Wi, ak kòb dlo a, m peye inivèsite m, jodi a m se yon direktè, m gen pwòp antrepriz pa m. Pa pale de sa, m raple w, ou pa raple m. Se m te wè w. Non, m o, o, wè, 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 wè. Se premye fwa m kwaze w la, premye fwa m kwaze w. Ou pa raple w yon lè, sou m t ap vann dlo a, m konnen konkou, ou di dlo a te cho nan menm lè sa. Dlo a cho wi mesye. Ah bon, bon, bon. Yo, dlo a mèt ap bouyi ou mèt ban nou nou menm. M t avèk yon lòt mesye. Sou boudon an? Wè, sou boudon, egzakteman. Se ou menm? Wi, se mwen menm. Jodi a menm mwen se yon direktè jodi a la. Avèk kòb mwen vann dlo a, m peye inivèsite m. Jodi a menm mwen se yon direktè m gen pwòp antrepriz pa m. Lè m te kwaze w sou boudon an wi. Wi, se mwen menm. Monchè, se yon fason pou m di w lavi pa gen so metye. Jan nèg la te ban m 1000 goud ke l te ede m nan jodi a, mwen kontan avanse avè m byen. Monchè, sa w wè m ba ou a, m swete ke ou pa pran l pou al sèlman bwè nan lari a. Paske bagay ou fè avèk li tou. Mèsi anpil wi bòs la. On jou, na rankontre ankò, ba ou menm ti fè menm jan ansanm avèm. Mèsi anpil wi. Ok. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Kenbe la frè. Misye ki direktè la mesye. M sonje m achte 3 dlo m di nèg la dlo a mèt bouyi a m te gon swaf. Misye gentan direktè. Se wè tout tan sa m fè fè jènjan mache pou byen. Si m te pran pake dlo m te pran bourèt jodi a e pa dife m t ap mande 50 goud pou m sòti pou l li a rive fè m sonje ke m te achte dlo nan men l. M te imilye l pou m sonje sa. Nou menm, pa imilye machann dlo, machann pistach, machann chabon, chany. Moun sa yo, se ak ti sa y ap fè a, yo voye nou pran edikasyon ki fè n ka rive minis, direktè, prezidan jodi an. Ankouraje yo, ankadre yo, pa imilye yo. E vrè fò pa dekouraje si lavi a pran w a kout.